Grâce devant ta face. Konbyen moun ki dakò la, li devan la face de Dieu? Amen. Amen, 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 amen. Si gen gras an abondans devan la face de Dieu, donk tout gras Bondye se pou ou maten. Tout gras Bondye ap antre nan lavi w maten. Tout gras Bondye prale avèk ou maten. E si ou prale ak gras, si w te vin a yon pwoblèm, se pou w ale ak solisyon o non de Jezi Kri de Nazarèt. Si w te vin ak yon maladi, se pou w tounen geri o non de Jezi. Èske w dakò sa? Wi, si w devan la face de Dieu, e il est dit que gen de gras, gen enèji k ap degaje soti nan twòn Bondye. Sa vle di lè w kanpe devan la face de Dieu, lè w ap adore Bondye, lè w devan Bondye, se pou, par la foi, se pou w santi menm jan yon mayi kanpe devan chabon alime a, li transfòme, li chanje koulè, li kui. Se pou w dakò tou lè m devan Bondye, se pou gras Bondye travèse m. Konbyen moun ki dakò sa maten? Men menm jan ou chita devan la face de Dieu maten an, se pou tout gras ki pou ou jodi a al jwenn ou. Se pou tout benediksyon ki pou jounen an, jounen dimanch sa a, jounen dimanch, jodi a konbyen? Jodi a 17, se pou tout gras Bondye te gen pou ou pou 17 oktòb sa a, se pou w pa rate anyen jodi a, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Si w dwe rankontre ak Lesenyè maten an, se pou w rankontre avè l. Ke tout gras ki pou ou ki soti nan Bondye, se pou w jwenn li maten an o non de Jezi Kri de Nazarèt. M pa bezwen konn si w malad, m pa bezwen konn si w gen yon pwoblèm, m pa bezwen konn si w te vini fatige, si w te gen yon somèy sirnatirèl, si w te gen yon annui, si w te gen yon pwoblèm kèlkonk, se pou gras Bondye transfòme w maten an, se pou w ale yon lòt moun o non de Jezi Kri de Nazarèt. Qu'il en soit ainsi pour vous. Donk isi nan Jan chapitre premye, Jezi te nan yon pakou pou l te kapab twouve de konpayon, de konpayon, de sòlda ki te kapab akonpanye l pou l te kapab fè yon ministè terès. E nan pakou sa a, Jezi te rankontre Pyè ak Andre, li rele yo, mesye sa yo ki se de pechè ki t ap voye senn, sa k ap lave filè. Jezi rankontre yo, li di yo, Suiv mwen. Donk, anpil moun ki nan legliz jodi a, èske w vle rann ou kont se pa ou k met tèt ou la? Konbyen moun ki konnen se yon apèl ki mete m la? Ou panse se ou k te vle vini, ou panse se ou k te vle levanjil tèlman? Jezi di l nan Jan, pli devan nan lòt chapit yo, li di, se pa nou k te chwazi m non, men se mwen k te chwazi nou. Amèn. Donk ou mèt wè w nan levanjil jan w ye la, ou mèt te leve jwenn manman, papa nan levanjil, e pa ou k renmen levanjil ki fè w la. E pa Bondye w renmen pase sa k fè w la, men se yon apèl ki mete w la. Amèn. Jezi rele Pyè, li rele Andre, li rele yo, e pi devan li pral rankontre Filip. Lè l rankontre Filip, li rele Filip, li di Filip, Suiv mwen. E pa gen moun ka reziste lòske Jezi rele w. Si w wè yon moun ap fè ti rezistans toujou, konnen apèl la poko rive sou li. Konn se yon moun k ap di l suiv mwen. Lapè Bondye avè w. Byen ke gen moun m p ap ekate, Jezi rele yo, yo pa vini. Men gen moun Jezi voye arete yo. M te nan machin ak yon chofè, L ap di li menm li renmen levanjil li ka fè l men se sèl Bondye, yon zanj pou Bondye ta voye chache l pou l fè levanjil. M di w pa konn sa w di. M di tout zanj Bondye se sòlda yo. M di lè w lapriyè se yon zanj pou Bondye voye chache w, pito w te chwazi vini volontèman. Si yo rele w plizyè fwa ou pa vini, w a sezi wè lè zanj lan vini, se nan senti pantalon w li met men, w ap kilbite sou pwent zòtèy. Se sòlda, sòlda pa arete moun tankou jan yo rele w vini. Lè w pot tèt ou vini, se pa menm bagay avè lè yo arete w. Donk, tande apèl de Dye pou di, Me voici Seigneur. Lè w pot tèt ou vini, ou pi swa. Ou pi swa, ou vin jwenn Bondye pi swa, ou pi poli lè w reponn à l'appel de Dieu. E konsa tou, si w dakò se Bondye pou fòse w vini, ou ka rive lèd. Èske w sonje Jonas? Bondye voye Jonas a Niniv. Bondye di Jonas, M vle sove Niniv. Al pot mesaj repantans la ba yo pou yo repanti. Jonas ki gen yon rankin nan kè l paske Niniv apèn sot bat Izrayèl, peyi l la. Pèp Niniv la, li sot bat Izrayèl. Jonas gen yon rankin nan kè l kont nasyon sa a, l pa wè kilè pou Bondye ta kale l pou sa l sot fè yo. Epi Bondye voye l, men Bondye voye l pou l al preche pèp sa a pou yo pa pran baton an. Jonas santi kè Bondye twò mou, bagay sa a twò, non, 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 Bondye pa ka konsa. M pa ba yo l menm pou yo ka pran baton. Misye pran bato pou l al yon lòt kote, men se Niniv Bondye voye. E lè misye pran bato pou l al Tasi, li peye bato a pou l ale. E okou de la wout sou lanmè a, Bondye chivoke lanmè a, Bondye sekwe lanmè a bato a. Sa vle di, Jonas mal pran direksyon an, kote m di w fè a, se la pou w fè. Aprè tout jijman, tout sa k fèt, yo rann yo kont se Jonas ki koupab, fò yo mete l nan dlo. E Jonas konsyan vre, l ap sakaje tout moun sa yo sou konsyans li. Lanmè a pa ka anpè a, se mwen k koz sa. Epi pandan chèf bato a ap fè yon vizit, paske yo jete tout sa yo genyen, tout bagay gaye tonbe nan dlo, moun rale chaplè si yo genyen, yo limen balèn wè si y a jwenn yon ti lapè, yo pa kapab. E finalman lè tout moun panike, yo gade chèf bato a ap fè yon ti mache sou pon an pou l wè ki pwoblèm ki koz sa, epi l gade l wè yon nèg ki kouche byen, byen trankil k ap dòmi anba kal bato. Li di poko. An nan sa nou ye la ou menm pou dòmi trankil konsa ou kouche. Ki moun ou ye di nou non. Ou pa leve pou rele Bondye w la pou nou wè tout moun panike nan ki pwoblèm nou ye. Epi ou menm ou vin kouche w ap dòmi. Leve non monchè fè yon bagay rele Bondye w la pou nou. Jonas pral konsyan pou l di, Se mwen ki mete nou nan sa nou ye a wi. Kouman w fè di sa? Non se yon Ebre m ye, se mwen k ap kouri pou Bondye m nan. Nou mèt lage m nan dlo wi. Bon, depi ou tande se Ebre, tout moun yon ti jan pridan, paske yo konn Bondye Ebre yo pa nan jwèt. Malgre Jonas konsyan l di nou mèt lage m nan dlo, pa poko gen moun prè pou manyen l non. Tout moun pè Jonas toujou, paske malgre l di nou mèt lage m nan dlo, se mwen k koz sa, men tout moun pè avanse pou met men sou li, paske yo krenn annafè a Bondye Ebre yo. Se lè yo fè yon tiraj osò. Epi yo wè sò a tonbe sou Jonas. Yo leve men devan Bondye. E pa nou non. Yo fè tiraj la tonbe sou Jonas. Yo wè Jonas koupab. Malgre sa, yo pran prekosyon pou yo lage Jonas nan dlo. Ou wè ki kè sote pou yo lage yon Ebre nan dlo. Men, se Jonas Bondye ap chache pou l rive kote m te voye l la. E Bondye pral pèmèt yon gwo anjen vin chache Jonas. Bondye pase yon pwason lòd. Yo lage Jonas nan dlo, Jonas desann nan vant lanmè. L anvlope a zèb anba lanmè a, misye mouri. Epi pwason an vale l. Pwason an vale Jonas, li bwè l, epi pwason, bon mezanmi gad jan Bondye dirije yon bagay non, lapè Bondye avè w wi. Pwason an nan fon lanmè, l vale Jonas, bon sa k bay pwason an GPS sa, sa k bay pwason an, lè, sa k bay bousòl sa pou l ki, pou l konn kibò pou l met tèt pou Niniv. Nan fon lanmè, anba vant lanmè a, pwason an al vale Jonas. Epi, piske se Niniv Bondye bezwen Jonas, pwason an oblije gen yon GPS, m ta di sirnatirèl, pou l konn kote l ye anba lanmè a, ki bò pou l met tèt pou Niniv. Li derape fiwoop Niniv, sou plaj Niniv. Kou l rive, li brrr! Li vide Jonas atè. Kounye a tou plen bav pwason, tou plen vye zèb kras sal sou Jonas. Epi kounye a, Jonas oblije kanmenm. Depi nan vant pwason an, je l klè, l fè yon priyè. Men, mande Bondye gras, li repanti anndan vant pwason. Epi lè pwason an vide l atè, misye oblije leve. Epi l ale. Yon sèl jou misye preche, preche nan vil la, vil la, vil la repanti. Sa fè Bondye a bon, wi. Amèn. Lè Bondye rele moun, Bondye pa negosye sa. E gen moun apèl li tèlman espesyal, Bondye pa di l sa de fwa. Ou wè li rive sou Filip, li di, Suiv mwen. Ou pa wè yo di w li di anyen ankò. Li rive sou Levi nan biwo peyaj yo, li di, Suiv mwen. Epi l vire. Lapè Bondye avè w. Men pandan Filip rankontre Lesenyè Jezi, Filip ap fè wout ak Jezi, epi men Filip ki vin rankontre Natanayèl. Li di Natanayèl, Nou jwenn moun Moyiz te pale de li a, wi. Moun yo te ekri de li nan Lalwa a, nou jwenn li, wi. Jezi de Nazarèt. Se de li Moyiz te pale a. Nou rankontre l, wi. Moun Nazarèt la. Filip te gen yon bagay nan tèt li. Nazarèt se te yon ti zòn meprize, pòv, mizerab. Ou ta di menm yon di yon lè, lè w di yon moun, e nèg raboto m ye wi. Lè w ti jan vle ba w distans. Pou se de moun pèn zòn m ye wi, gade, a, bon, pa gen anyen la. Sa e vakabon, mizerab, pòv ki ret la. Yo gade. Natanayèl te gen yon mit konsa nan tèt li. Lè Filip di l, Nou jwenn Mesi a, wi, moun Moyiz te pale de li a, moun yo ekri de li nan Lalwa a, nou jwenn li, nou rankontre l. Epi misye di, A, ki bagay de bon ki ka sot Nazarèt? Filip di, Enben, vini, w a wè. Amèn. Si mwen m te vini m wè, ou menm tou, vini, w a wè. Epi pandan Natanayèl akonpanye Filip, l ap vini konsa, epi Jezi gade l pandan l pral rive. Jezi di, Kèt, m resi jwenn yon Izrayelit ki pa gen pyès fwod nan lespri li. Li pa gen pyès fwod nan li. Natanayèl tande pawòl la, li di, Kote w konnen m? Jezi di, Depi avan Filip te rele w, lè w te anba figye a, m te gentan wè w. Fè Bondye avè w. Amèn. Natanayèl konvenki. Jezi travèse Natanayèl. Pli de rezistans, pli de dout, pli de movèz panse. Misye te sèlman kwè pa gen anyen de bon k ka sot Nazarèt, men l pa t konnen nan ti vil mizerab, ti vil pòv sa a, ti katye mizerab sa a, si gen yon bon grenn konsa k te ka soti. Gen moun ki meprize w, men li pa konn sa Bondye fè de ou. Gen moun ki meprize w, li meprize legliz la, men li pa konn ki pwovizyon Bondye met nan legliz la. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki meprize fanmi w, gen moun ki mal gade w paske w nan Kris, paske w nan levanjil, men li pa konn sa Bondye fè de ou. Li pa konn ki gras Bondye pataje avè w. Jezi di, M resi jwenn yon Izrayelit ki nan li pa gen fwod, pa gen mansonj, pa gen ipokrizi, pa gen rankin. M resi jwenn yon Izrayelit. Natanayèl sezi. Li di, Men kote w konnen m? Jezi di, avan menm ke Filip te rele w, lè w te anba figye a, m te wè w, wi. Filip, Natanayèl konnen trè byen, li pa t nan yon andwa ki te vizavi de Jezi. Kote l te ye a avèk kote Filip mennen l nan, pa t yon andwa kote Jezi te ka wè. Li tou rann li kont Li rankontre avèk le Mesi vre. Li rann li kont li rankontre avèk le Senyè vre. E Natanayèl koube tou ba devan Jezi pou l di, Ou se Kris la. Ou se Mesi a. Ou se Senyè a. Ou se Wa Izrayèl la vre. Jezi di, O o, sa k pou w la? An, paske m di w sèlman m te wè w la, ou gentan kwè tout bagay sa yo? Bon, m di w sa dezòmè, plis ke w ka kwè sa, gen lòt bagay ou pral wè ankò. Ou pral wè bagay ki pi gran ke sa toujou. Dezòmè, w a wè la gloire de Dieu. Dezòmè, w ap gen pou wè zanj Bondye k ap monte desann sot nan syèl, vin sèvi Pitit lòm nan. Lapè Bondye avè w. Gade yon rankont de glwa. Gade yon rankont sanzatann, men ki pote anpil fwi. Li fè disparèt tout dout nan yon bat je. Gade yon rankont ki transfòme. Gade yon rankont ki chanje lavi. Gade yon rankont ki fè de li yon lòt moun. Li fè de Natanaèl yon lòt moun. Li kraze tout dout. Li kraze tout endiferans. Li kraze tout pretèks. Li kraze tout sa w ta ka rele ipokrizi, jalouzi. Yon rankont avèk Lesenyè sèlman. Konbyen moun ki ta vle gen yon rankont ak Jezi maten an? Yon rankont ak Jezi sèlman fè Natanaèl temwanye ke ou se Kris la. Yon rankont ak Jezi sèlman fè Natanaèl temwanye e konvenki Jezi se Pitit Bondye a. Li fè l temwanye ke Jezi se Wa Izrayèl la. Yon rankont sèlman fè l dakò, sa se Pitit Bondye a vre, lapè Bondye avè w. Yon rankont avèk Jezi, li kapab transfòme nou. Yon rankont avèk Jezi, li kapab efase tout tyedè, tout ipokrizi, tout mank ki nan lavi nou. Si n dakò pa lafwa pou nou rankontre ak Jezi maten an, si nou dakò pa lafwa pou di, Senyè, m vle rankontre avè w. Senyè, m pa vle sèlman rankontre avè w, m ta renmen w ban m yon akolad menm. Senyè, m ta renmen w pase men nan kou m. Senyè, m ta renmen w anbrase m. Senyè, m ta renmen w touche m maten an. Senyè, m ta renmen rankontre avè w maten an de mannyè ekstraòdinè, menm plis ke jan w konn touche m avan. M ta renmen w ban m yon akolad. M pa vle tounen konsa. M pa vle tounen jan m te vini an. M pa vle tounen jan m te apwoche a, jan m te vin nan sèvis la. M ta renmen tounen nan yon lòt dimansyon. Si m rankontre w, Senyè, m prale nan yon lòt dimansyon. Pa gen moun ki rankontre ak Jezi pou lavi l pa chanje. Pa gen moun ki rankontre ak Jezi pou l tounen konsa. Natanaèl prale yon lòt moun piske l rankontre ak Jezi maten an. Alon bèl travay Filip fè. Lapè Bondye avè w wi. Konbyen moun ki ta renmen gras Filip la maten an? Amèn. Se vre, Natanaèl kwè, men maten an e pa gras Natanaèl la m ap mande non. E pa di pou yo pral di m nou rankontre Lesenyè, men m ta renmen se gras Filip la, se mwen k pou al di moun m rankontre Jezi de Nazarèt la wi. Amèn. M ta renmen se mwen, sa m jwenn nan Bondye, sa Bondye fè pou mwen, se mwen k pou al di moun, mwen k pou al di manman m, mwen k pou al di papa m, mwen k pou al di vwazen m nan, m rankontre ak Jezi wi. Filip tèlman jwenn, yo pa di m nan konbyen jou non, men nan konbyen mwa Filip te rankontre Lesenyè? Yo pa di m. M pa konn si l enstantane, menm jan avèk Natanaèl. Men sèlman depi w jwenn ak Jezi, ou jwenn tout bagay. Amèn. Lapè Bondye avè w. Amèn. Depi w louvri, l ap antre. Amèn. Jezi pa nan kanpe devan pòt lavi w, lapriyè, fè tout bagay. Depi l jwenn kay ou louvri, li pou l antre, l ap antre. Lapè Bondye avè w. Depi l jwenn pòt lafwa w ouvri maten an, ou ka ale geri maten. Amèn. Ou ka ale delivre maten. Amen. Il dit Dieu habite dans sa parole. Lè w tande la parole de Dieu a, ou te tande la délivrance. Lè w tande la parole de Dieu a, ou te tande le repos. Sa vle di ou ka jwenn li imedyatman. Pandan pawòl la ap pale la, si w gen yon pwoblèm ki dòd Jezi, Li ka rezoud pandan w la. Paske tout moun ki rankontre le Senyè Jezi, a lenstan, o menm enstan, yo jwenn solisyon pwoblèm yo a. Lapè Bondye avè w. Ki sa k nan lavi w gen yon dout, ou santi gen yon ipokrizi, gen yon bagay w ap goumen avè l, gen yon bagay w ap lite avè l k ap fè w rekòmanse nan lavi w chak jou. Ou toujou gon mande padon, ou toujou gon bagay k ap fè w remet ajenou. Toutan, toutan, pwoblèm sa a mete w ajenou. Lapè Bondye avè w. Defo sa k nan lavi w, li fè w met ajenou souvan. Se li k fè w mande gras, se li k fè w mande padon pi souvan. K Kab ou mèt derape, machin ou mèt dekole l ale, fò w retounen pou se premye ankò, paske machin nan pa ka pran dezyèm, li pa ka pran twazyèm, menm si l ta pran dezyèm, l ale, fò w retounen met premye ankò, paske machin sa a, li pa ka ale lwen. An verite, jodi a, ou ka jwenn solisyon pou pwoblèm sa a. Menm si l on peche, men kèlkeswa non l pote a, pandan w rankontre ak Jezi maten an, m swete ke Bondye ba w yon akolad, ke Bondye rankontre w maten an, ke Bondye touche w maten an, ke Bondye anvlope w maten an, ke l voye manto l la sou ou maten an, ke l anvlope w maten an, ke chalè Jezi travèse w maten an, ke chalè Jezi, ke enèji k ap sot sou twòn nan travèse w maten an, e fè de ou yon lòt moun o non de Jezi. Si w te malad, ke w geri. Si w te gen yon peche, ke l padone o non de Jezi Kri de Nazarèt. Merci bon Dieu. Gloire à ton nom. C'est Jésus qu'il vous faut. Amen. Tout vye ti endèpte nan lavi w se pou l disparèt, se pou l ale. Amen. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Tout sijè de reta nan lavi w, se pou l disparèt o non de Jezi. Ke Jezi mete w apwen maten o non de Jezi. Amèn. Ke Bondye pase men nan motè w maten an. Ke Bondye pase men nan motè w k ap fè w kanpe tout tan. Ke Bondye sèl mekanisyen lavi w maten an. Ke l pase nan lavi w, ke l pase nan lavi w, ke l travèse w maten an. O non de Jezi, se pou soti a yon gras ou pa t janm gen avan pandan w anndan kay sa a maten an. O non de Jezi Kri de Nazarèt, Senyè, manifeste w pou moun k ap tann ou maten an. Manifeste w pou moun ki bezwen w maten an. Manifeste w pou moun ki vle rankontre w maten an. Ou p ap kache fas ou pou moun ki chèche w. O non de Jezi Kri de Nazarèt, manifeste w pou moun ki bezwen w maten an. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Amen. Merci Seigneur. Oh, merci bon Dieu. Ke Bondye touche w maten an. Amen. Ke Bondye vizite w maten an. Ke Bondye anbrase w maten an. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Amen. On akolad ou pa t janm resevwa nan men lèzòm. Amen. On akolad.